Bonjou Vizyon Levanjil, mwen salye nou e m remèsye nou pou opòtinite ke nou bay legliz lan pou l kapab prezante kokennchenn aktivite sa ke nou pral òganize nan jou ki va dimanch 10 jiyè 2022 an. Se yon mach dentèsesyon an favè peyi Dayiti. Ki kote lide pou òganize mach sila sòti? Lide pou òganize mach lan soti de Bondye, enspirasyon ke Sentespri li menm li ban nou pou nou kapab òganize yon mach pou nou entèsede pou peyi Dayiti. Nan ki moman nou reyalize li te enpòtan pou yon aktivite konsa fèt? Aprè ke Sentespri te fin pale ansanm ak nou konsa, e n ap di klè tou ke se Sentespri ki ba nou, ki fè n reyalize enpòtans yon aktivite konsa, puiske se li tou ki enspire nou aktivite a pou nou fè l. Aktivite a pa vin de nou, aktivite a pa soti de pwòp vizyon pa nou, de pwòp ideyoloji pa nou, men li vini dirèkteman de Sentespri ki ban nou vizyon sa pou ke nou menm tou nou mete men nan pat la pou ede Ayiti, pou entèsede pou Ayiti pou l kapab soti nan kriz la. Nan ki objektif nou reyalize mach sila? Mach lan gon sèl objektif, se entèsede pou peyi Dayiti. Entèsede pou Bondye kapab di yon mo pou Ayiti, entèsede pou n atire la favè de Dieu sur Haïti, entèsede pou Bondye kapab padone peche nou yo e pèmèt ke Ayiti kapab geri de tout maladi ke l genyen. Kisa atant lan ye pa rapò ak inisyativ ki pran pou dimanch 10 jiyè a? Nan 2 Kronik chapitre 7 vèsè 14, li di, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie, et s'il cherche ma face, s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux. Je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Donk, atant nou nan bèl aktivite sa, aprè bèl aktivite sa, se wè ke Bondye geri peyi nou, peyi Dayiti, de mal sa ke l ap andire a. Ansanm pou yon lòt Ayiti, se tèm nou kenbe pou aktivite sa. Poukisa chwa sa? Chwa a pa vini de nou. Se lòske nou fin priye, aprè nou resevwa vizyon du Sentespri, n ale nan lapriyè, e aprè priyè, Sentespri enspire nou yon tèm konsa, yon bèl tèm konsa, e ki tou ramne nou a yon tèt ansanm. Ki ramne nou a menm sa ki di nan, kòm nan slogan ki nan anblèm nou, L'union fait la force. Donk, tèm nan, se Sentespri ki bay li e l ap atire nou vè yon tèt ansanm. Ki mesaj nou vle fè pase atravè mach sa a? Atravè mach lan, nou vle fè yon priz de konsyans pou ke chak grenn Ayisyen konnen ke se anndan inite ke n ap kapab retire Ayiti nan koulwa ke li ye a, nan enpas ke li ye a. Se lòske nou mete tèt nou ansanm, n ap kapab retire peyi a e fè ke nou gon lòt peyi. Aprè mach la, ki lòt aktivite nou konte òganize toujou nan menm demach la? Etandone ke nou anba kontwòl Sentespri, nou dakò ke se Sentespri k ap gide nou, nou rete toujou pou Sentespri enspire nou, paske nou pa vle fè anyen selon nou menm, selon lachè, ou selon pwòp volonte pa nou. Men nou vle toujou kite Sentespri gide nou, pou ke li enspire n sa pou n fè, toujou pou peyi a, toujou pou mande Bondye pou l sove peyi Dayiti. Gen anpil moun ki repwoche legliz paske l manke enplike l nan lavi sosyal ak politik peyi a. Kisa ou kapab di sou pwen sa a? Sou pwen sa m ap di ke repwòch yo pa totalman fonde. Paske legliz patisipe nan lavi sosyal. E nou kapab di ke aktyèlman, legliz se yonn nan enstitisyon ki rete nan peyi a ki poko totalman fayi. E se yonn nan espas de sosyalizasyon ke nou genyen, kote ke ou jwenn moun reyini vrèman e avèk anpil konvivyalite. E sur le plan politik, legliz patisipe tou. Legliz rantre nan lapolitik, nan ki sans? Paske al vote kòm yon devwa de sitwayen, legliz patisipe. Men m kapab di petèt atant ke sosyete a genyen de la pa de legliz anndan lapolitik, se pa sa ki misyon legliz lan. Se pa sa ki defini kòm misyon legliz lan, men legliz patisipe dan lavi sosyal e politik di peyi. Ki wòl, nan ka sa a, legliz kapab jwe nan ede peyi a sòti nan kriz l ap konnen la? Legliz se yon enstitisyon espirityèl e moral. Premyèman, li kapab jwe wòl medyasyon ki pral yon pri kote ke l pral amne pèp la a yon priz de konsyans pou ke nou pran konsyans de eta nou e pou nou chèche soti peyi a nan kriz sa. E dezyèmman, legliz pral gen devwa pou li entèsede pou peyi a menm jan nou te di nan 2 Kwonik 7, 14, pou l entèsede pou peyi a, pou n atire la favè de Dye sur notre pays d'Haïti. E se nan objektif sa tou legliz Congrégation des Sacrificateurs du Royaume pral mache pou entèsede an favè peyi an nan jou dimanch sa k ap 10 jiyè 2022 an. Ki konsèy w ap bay tout Ayisyen jounen jodi a, dirijan, popilasyon an, sila yo ki aletranje, manm legliz yo? Konsèy pa m pou chak grenn Ayisyen, kretyen ayisyen, moun ki aletranje, politisyen, kèlkeswa sektè nan lavi anndan peyi Dayiti, se pou nou pran konsyans. Pran konsyans pou ke nou wè ke sa pa ka rete konsa. Sa dwe chanje. Nou dwe gon lòt Ayiti pou pitit nou ak pitit pitit nou k ap vini demen si Dye ve kapab viv byen ladan l. Jenerasyon pa m nan, nou konn tout kalite tèt chaje anndan peyi a. Nou konn tout kalite pwoblèm. Men, nou menm ki la, k ap viv, e ke tout sa yo ap pase pandan nou la, nou dwe pran konsyans pou ke peyi a soti nan eta sa. E, menm jan tèm nou di, se ansanm pou nou kole tèt nou. Kèlkeswa denominasyon, kèlkeswa sektè ke ou ta kapab ye a, kèlkeswa konfesyon de fwa ke ou ta kapab genyen, nou kapab gen divèsite nan opinyon nou, men kan il s'agit de la nation, nou dwe ini nou pou nou kapab retire peyi a anndan kriz ke l ap travèse. Kòm dènye mo, se yon envitasyon ke m t ap lanse a chak grenn manm legliz, chak legliz e chak Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, pou yo ta akonpanye nou nan jou sa, nan jou dimanch 10 jiyè 2022 a, nan bèl mach sa ke n ap òganize, k ap soti devan legliz Sent Klè lan e k ap bout Petyonvil sou plas Bwaye. Depi inè nan laprèmidi, nou tout ap rasanble, nou pral mache e pou nou di Senyè a, Bondye nou an, nou pa kapab ankò, pou li pote mo pa l e pou l geri peyi Dayiti de mal sa ke l ap viv la. Mèsi Vizyon Levanjil, ke Bondye beni nou.